Hello, hello guys, sa k ap fèt? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen yon bèl resèt kwizin ki rantre lakay nou. Jodi a, mwen rantre nan kwizin nou, m vin montre w kòman ou kapab prepare yon bon konfiti anana. Kounye a mes amours, ann al gade kisa ke n ap bezwen pou n kapab fè preparasyon konfiti anana nou an. M gen 2 bèl anana la. M te gentan retire tèt sa. E answit mwen gen yon ti sèl pou m releve gou an. Mwen genyen ann etwale, m genyen kanèl, mwen genyen po sitwon. M ap ajoute ladan. M ap ajoute yon ti poud kanèl tou. La mwen genyen yon tas edmi myèl. Paske m pa pran sik, se myèl m ap mete nan konfiti anana m nan. Men ou menm ki pa gen pwoblèm avèk sik, ou kapab toujou fè l ansanm avèk sik. Epi mwen gen yon ti vani m ap mete nan konfiti mwen an. Kounye a n ap kòmanse kale anana nou yo la. M te gentan lave yo byen avan ke m te kòmanse videyo a. M gentan retire tèt lan, kounye a m ap kale. Anana, m te fin kale li, kounye a m ap netwaye li. Make sure ke nou retire tout ti bagay sa yo, m pa sonje non yo non. Fòk nou retire yo paske yo grate. M te kapab tou kale anana a pou m retire yo wi, men m pa vle gaspiye anana m nan twòp. Se rezon sa ki fè ke m ap retire yo konsa, menm lè l pran m plis tan, men m ap fè li konsa pito pou m kapab genyen plis anana. Ou menm ki t ap gade videyo sa, k ap gade videyo sa ansanm avèk mwen la, pataje videyo a pou nou. Kounye a m fin netwaye anana a, m ap depoze li pou m ka al pran lòt lan. Retire ti po sa yo. Kounye a la, m pral pran lòt anana pou m kale. M ap retire tèt lan. Kounye a mes amours, jan n ap gade la, m gentan kale, m fin kale anana m yo, m byen netwaye yo. Ebyen kounye a kisa ke m pral fè, m pral koupe yo. M pral koupe yo, ou kapab koupe yo nenpòt fason. M ap koupe yo, men mwen p ap jete kè a non, paske kè a yon ti jan di, si ou menm ou pa ta vle pran twòp tan. Ou pa ta vle konfiti w lan pran twòp tan, ou pa bezwen mete kè a. Men mwen menm mwen renmen lè gen kè a. Se sa ki fè m p ap jete kè a. Mwen menm m ap kwit li. N ap kontinye avèk pwosesis sa. N ap koupe anana nou yo. Men kè a, sonje m di nou, se si nou vle mete l wi, paske kè a yon ti jan di. Anana ap pran, konfiti a pran plis tan pou l kuit, lè l avèk kè a. Men mwen menm m renmen kè a. N ap kontinye mes amours. Bèl resèt kwizin gen anpil sipriz ke l ap pote pou nou. E nou menm tou, pa ezite. Pa ezite mande bèl resèt kwizin e resèt nou ta renmen m pote pou nou yo. Paske m la pou m fè nou plezi. M la pou m fè nou plezi. Donk nou pa bezwen ezite, mande mwen videyo ke nou ta renmen m pote pou nou an, m ap pote l pou nou avèk plezi. M ap pote l pou nou avèk plezi. Chak sa m koupe, m tou mete li nan resipyan ke m pral kuit. M pral kuit konfiti mwen an. N ap kontinye, ou kapab koupe de fason ke ou vle. Men tank li koupe pi piti, li pran mwens tan tou pou li kuit. Jan nou wè l lan la, m te gentan fin kale anana m yo, m rache yo an peti mòso. E kounya la, kisa ke m pral fè? M pral fè melanj lan. M pral melanje tout engredyan mwen yo la nan anana m nan. Sa se anetwale, kanèl, epi po sitwon. M ap ajoute sèl la. M ap met tout non. M pa mete tout. Kounya la, m ap pran myèl mwen an. M ap mete myèl mwen an kounya. Dekrase bòl mwen an. M ap kite esans mwen an pou pita. Avèk tout poud kanèl mwen an, lòt moman m ap mete l. Kounya m ap fè melanj lan, e lè m fin fè melanj lan la, m ap kite li repoze pandan anviwon 2 zè a 3 zè tan. M ap kite li repoze avan ke pou m pase nan etap kwison an. Paske m pap mete dlo ladan l, se anana a pral kwit avèk pwòp dlo anana avèk siwo an. M pap mete dlo ladan l. Ebyen kounya la, m fin fè melanj lan la, kounya kisa ke m pral fè la mes amours, m ap kouvri anana mwen an. M ap kouvri l la, m ap kite l repoze pandan tan m te di nou an, epi a tout swit. Mes amours, mwen retounen la apre 3 zè d'tan pou m vin gade kòman anana m nan ap evolye la. M pral dekouvri l pou m montre nou ki kantite dlo li gentan fè. M te ka pran plis tan wi, men malerezman m pa gen plis tan, ou menm si w gen tan, ou kapab pran plis tan pou fè l. Ou wè? Paske tank ou pran plis tan, li pi bon. Nou wè ki kantite dlo li fè. Men ki kantite dlo, donk m pa bezwen ajoute dlo ladan l ankò. Dlo sa a ki ladan l nan, alò siwo sa a, paske se ji anana plis siwo an ki vin bay ji sa a. Kounye a, kisa ke m pral fè la? M pral mete li nan dife. Kounye a la, m pral pase nan etap kwison an. M pral mete l nan dife kounye a. Nou prale. Mwen mete konfiti m nan nan dife, m mete l bouyi la. Ebyen, de tanzantan, m ap vin fè yon koudèy pou m wè kòman sa ye. La n ap kite l fè yon bon ti tan la pou l ap bouyi, epi apre sa n ap retounen pou nou vin wè kòman ke l ap evolye. Apre anviwon 40 minit, m vin gade kòman konfiti m nan ye, nan ki pwen ke li ye la. Ay. Sa gen apeprè 40 minit depi konfiti m nan ap konsonmen la. Kounye a m retounen pou m vin gade kòman konfiti m nan ap evolye la. Ay, m pral pase kiyè ladan l. M te gentan mete, m te gentan ajoute poud kanèl mwen an ladan l. M pral gade pou m wè la kòman konfiti mwen an ye. Men li rete yon bon ti tan ankò wi pou l bon la. L ap pran yon ti tan ankò pou l bon. L ap pran yon ti tan pou l kuit. N ap pran yon ti pasyans. N ap pran yon ti pasyans mes amours. Men m ap jete konfiti an. Oh oh. Apa m ap jete w konfiti. Ou p ap menm ase pou mwen menm avèk fan mwen yo. Pou mwen menm avèk abòne m yo. Pa sèl abòne m yo non. Moun ki gade videyo yo depi nan kòmansman jiska lafen. Fòk yo tout jwenn pa yo. Pa vre? Fòk nou tout jwenn. Ban m goute pou m wè. Menm lè l poko bon. Li poko pare non, men m ap fè yon ti goute pou m wè kòman sa ye. Yon ti siwo. Gade sant lan pran kay la nèt. Kounye a vwazinaj yo dwe ap mande sa l ap fè la? Sa k santi bon konsa? Kisa k santi bon konsa? Pa bliye non ti doudou m yo. Pa bliye non pandan n ap gade videyo a, ban m yon like. Pataje l pandan n ap gade l lan la pou yon lòt moun kapab wè videyo a, ya gen yon ide de konfiti an. Paske gen kèk moun ki anvi manje yon konfiti anana nan moman sa w ap gade videyo a, ki ta renmen fè yon konfiti anana men ki pa konn kòman pou l fè l. Men lè w fè sa, w ap ede l. W ap ede m, w ap ede l tou. Kounye a la, kisa ke m pral fè la, mes amours? M pral, bon, m pa bezwen kouvri l non ankò. M p ap kouvri l non, m ap kite li, m ap kite li mijote konsa. Epi apre sa, m ap retounen. Ay, boule. Apre sa, m ap retounen pou m vin wè kòman li ye. Paske la, li manke yon bon ti tan pou l kuit, wi, men li pa manke twòp, li manke mwens tan pou li kuit. M kite l konsa kounye a la. Ok, m ap tounen talè konsa. M ap retounen. Kounye a m tounen ankò, wi, men m te gentan retounen, wi. M te gentan retounen deja, wi. M te gentan retounen deja, m kraze yo. M kraze yo konsa, ou kapab fè sa konsa tou. Ou kraze yo. Kounye a men kòman li ye. Men kòman ke li ye la. Kounye a, m ap retire po sitwon yo. Si w vle ou ka retire kannèl yo, men mwen menm m p ap retire kannèl yo non, m ap kite kannèl yo ladan. M ap retire po sitwon yo. Te gen 2 po sitwon ladan. Retire yo. Li poko bon toujou non. L ap pran yon ti tan ankò. L ap pran yon ti tan ankò pou li kapab bon. Men la nou pli pre wi ke nou lwen. Ok. Kounya la m ap kite l fè yon 10 a 15 minit la ankò, epi apre sa m ap vin gade pou m wè kòman sa ye. Èske li prè? Kounya ti doudou mwen yo, mwen retounen la. Jan n ap gade la, konfiti m nan li sanse pare la. Kounya la nou rete pou nou teste konfiti an pou nou kapab wè si li pare. Kòman w ap teste li? W ap pran yon ti siwo, ou mete l nan yon asyèt epi pou wè si li ap glise. Si w wè li rete an plas, li pa glise desann, sè ke konfiti w la pare. Ebyen, m ap etèn dife mwen. Kounya la, li rete pou n al manje konfiti ansanm la. Fòk nou vin manje ansanm avèk mwen. M pral separe konfiti an la. M ap pran pa m, m ap bay abòne m yo pa yo, m ap bay moun ki like yo, m ap bay moun ki kòmante yo, m ap bay moun ki pataje yo. M p ap bliye nou. N a mete pwen n ap ban mwen an nan kòment lan pou mwen. Ay, jan n ap gade a la, se konsa konfiti anana m nan li sòti. Se rezilta konfiti anana m nan. Ou menm pa ezite al fè konfiti anana pa w. Men ni, m te gentan mete konfiti la. M te gentan mete konfiti nan yon tranch pen. Ebyen, kisa m gen pou m fè la? M gen pou m plake tranch pen sa sou li, lòt lan sou li. Epi pou m manje l. Men ni. Trè fasil, wi. Trè fasil. M ap kòmanse goute. Gade, bagay sa tèlman gou, li tèlman, gade. Li tèlman santi bon, jan l santi bon an, konsa l gou. Ban m goute m wè. M gentan goute l deja. M ap goute l la pou nou. Ay, se pa ti. Kontinye ede nou avèk travay lan. Ebyen, m p ap ka rete ankò non. Kè m cho, m al manje konfiti a pen m nan. Bye bye, mes amours.